pou nou fè yon ti mache. Dakò cheri? Mwen gen yon bagay enpòtan m pral di w. Ann fè yon ti kanpe la pou m ka di w sa ke m pral di w la cheri. E pa panse ke sa ke m pral di w la, ou etone sa ke m pral di w la. Sa k enpòtan konsa, yon move nouvèl? Bon, li pa move nouvèl. Sonje ke mwen avè w nou gen yon pakèt tan ansanm. Pa vre? Wi. Ok. Jounen jodi a, mwen gen yon mesaj trè enpòtan pou di w. Ou pral marye? Bon, sa plis ke maryaj. Men mwen di. Ou jwenn viza? Bon, ou mèt tann mwen. Sa ki enpòtan, m pa vle pou m te ale pou m pa t di w sa ke mwen gen pou m te di w la. Ou pral Meksik? Ok. Brèf, men kisa l ye. Nan fè rechèch sou Facebook, m twouve yon bèl demwazèl ki damou pou mwen. Oh waw! Felisitasyon. Pandan se tan ke li damou pou mwen an, tout bagay gentan fèt, so konprann, li vre, li fè m fè paspò m, imedya, so, li mete viza pou mwen, so konprann, l ap rantre Miami. E sa ke mwen vin di w, relasyon mwen te gen ansanm avè w la cheri, so konprann ke m ap oblije ba l vag. Ok. Kontinye. Non, se jis ke, kisa w panse ak sa? Ou fin pale? Bon, mwen fin pale, mwen poko fin pale. Ok, sa vle di, ou jwenn yon fanm sou Facebook, ki fè viza, ki fè paspò, kòman yo di a, ou fè m depale, k ap antre Etazini, w ap kanpe relasyon nou an, w ap vag tout ane ki pase yo, tout tan nou gen ansanm yo, tout sa nou travèse ansanm yo, ou kite tout dèyè pou w ale jwenn fanm ou jwenn sou Facebook ou pa menm konnen an. E sa w vle di m la? Bon, se sa l ye cheri. Pou nou menm gason, kijan nou fè sanwont konsa? Cheri, alò ou mèt di m sa w vle, sa w konprann. Pa bliye ke dola avèk lajan peyi pa menm. Dayè m pral manyen dola. Se jis konprann. Lè mwen te, m remake ke lè m t ap mande w mennaj, ou te fè m soufri anpil nan lanmou. Ok. Trè byen sa. Ou te imilye m anpil nan relasyon an, men jounen jodi a, mwen jwenn yon moun ki ouvè kè l, se jis ke ki pa fè m pase mizè nan lanmou an, ou konprann. E m prefere ke al viv ansanm avè l. Ok. Sa vle di, w ap kite, ou konn konbyen tan n gen ansanm? W ap kite tout tan sa yo dèyè, w ap kite tout sa kòmsi, tout sa nou te prevni fè ansanm, tout pwojè nou gen ansanm, w ap kite yo jis pou yon moun ou pa menm konnen ou jwenn sou Facebook, pa vre? Bon, e m remake ke lè m t ap mande w mennaj, m pa t rekonèt ou. Ok. Se apre abitye a, Pa gen pwoblèm, ou mèt kite sa la. Nou vin abitye, Ok. Nou damou. Dakò, se byen sa. Lefèt ke pou li menm, kounye a la ke mwen menm ansanm avè l, nou pral ansanm, nou pral rekonèt lòt. Pezape, so m pral konn kisa k nan ide l, sa k nan ide pa m. Pou n fè fwaye a ansanm. Se trè byen sa. Se trè byen. Wè, m pa gen anyen m ap di non. M p ap rete w non. M p ap rete w. Ou mèt ale. Si e sa w santi w ka fè, si e sa w santi w vle fè, pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Men yon sèl bagay m konnen, ou gen pou w retounen. Ou gen pou w retounen dèyè m. Lè sa w konn sa m ap fè pou ou? M ap choute w paske lè sa m p ap bezwen w ankò, tande. Ou mèt ale, ou mèt al jwenn.